Bonjou, byen bonswa, m espere ke nou tout anfòm, se zanmi pa nou Chilan 3 nan WRI. Jodi a nou vin pale nou de kou Facebook Ads sa ki pral disponib trè byento sou kanal YouTube la ki se Chilan 3 nan WRI a. Anpil moun, anvan yo kwè nan yon bagay ou pral ba yo, yo toujou bezwen wè prèv avan. Gen pou moun k ap di, kèt, si misye pral montre m kòman ke pou m itilize Facebook Ads, èske misye itilize l tou li menm? Èske sa mache pou li? Èske sa fonksyone pou li? Èske misye konnen de sa l pral montre m nan vre? M pa vini pou m fè lwanj, e m pa vini pou ke mwen fè w kwè nan sa m pral vin avèk pou ou a, ok? E pa pou sa m vin fè videyo sa, e pa bi sa. Men sèlman, m vin montre nou kòman ke sa pral enpòtan pou ou, kòman ke si w swiv kou sa, paske se yon kou gratis l ap ye, kòman ke sa pral enpòtan pou ou. M pral montre nou nan ekran telefòn mwen an, kòman ke mwen menm, mwen itilize Facebook Ads, kòman sa enpòtan pou mwen. Pafwa m di kèt, si pa t Facebook Ads, kòman m t ap fè? Kòman m t ap fè vann online? Kòman site mwen an, lòj virtual mwen gen an, kòman ke moun ta kab antre sou li pou ke yo achte sou li? M di, se yon bagay ki ta parèt enposib. Paske moun ki genyen paj Facebook, anpil moun ap swiv yo, pou ke yo ta pwomote yon pwodui pou ou, fòk yo ta gen yon bon ti kòb pou ba yo. E pandan mwen menm, Facebook Ads la, m pa bezwen anpil kòb, ok? Si m itilize fason ki senp lan, m pa bezwen anpil kòb. Si m ale sou Facebook, si m ale sou business la, m ap bezwen depanse yon bon ti kòb, sa mande plis kòb, ok? Men si m fè fason ki senp lan, m p ap bezwen anpil kòb pou ke mwen fè anpil moun jwenn pwodui mwen yo. M pral montre nou, ok, pou nou wè kòman ke kou sa a li pral ede w anpil anpil zanmi m. Li pral vrèman enpòtan pou ou. Jan ke m di a, m p ap kòmanse kou sa a avèk de grenn moun. Mwen vle kòmanse kou sa a avèk yon bon kantite moun. Pou rezon sa a, m mande pou ke nou menm nou pataje l, nou pwomote kou sa a, ok? Envite zanmi nou, fè yo konnen, m pral montre nou, fè yo konnen ke kou sa a pral kòmanse pou yo ka vin gade osi, nou kab kòmanse rapid rapid. M prale sou Facebook la pou montre nou kòman ke kou sa a, mezanmi, li pral enpòtan pou nou. Ann ale, mwen prale sou paj Facebook mwen an. Ann swiv. Mwen gen plizyè paj Facebook. M kwè m gen 7 paj Facebook. Mwen gen 7 paj Facebook. Men Chil Antoine, poukisa 7 paj Facebook sa yo? Biznis k ap fèt. Ann ale. M prale sou sa ki se Chil Antoine. Non, m pa prale sou sa non, m prale sou SA Esteja Sempre na Moda. Paj sa a se paj loja virtual mwen gen, m kab di store mwen genyen an. Se mwen ki bati l, ok, mwen ki met pwodui sou li, mwen ki fè tout bagay nèt. Sa vle di ke m ap kite link lan deskripsyon videyo a pou nou. Si ke ou ta bezwen gen yon site oubyen yon loja virtual pou mete pwodui sou li, pou vann sou li, m ap kreye l pou ou, m ap met pwodui yo pou ou. Ou p ap bezwen anpil kòb jan ke nèg ap mande l deyò a, konbyen kòb pou yo met pou yo fè l pou ou. Ou p ap bezwen anpil kòb. E m ap fin fè l pou ou, e kou Facebook Ads la ki pral montre ou kòman ke ou menm ou kapab fè anpil moun nan monte sou site sa. Si ke ou ta renmen pou m bati yon loja pou ou, ok, yon loja virtual, ekri m nan nimewo sa k ap pase a, m ap fè sa pou ou rapid rapid. N ap wè la, sa se paj Facebook mwen genyen an. SA Esteja Sempre na Moda, epi site a ki se SA Esteja Sempre na Moda.com.br. Ok. M prale la, n ap wè sou paj la se pantalon mwen vann. Gen anpil moun ki pa t konn sa. Gen anpil moun ki pa t konnen mwen menm si m vann pantalon. Gen anpil zanmi ki pa konnen paske m pa konn mete yo sou stati m. Paj WhatsApp mwen genyen an, m pa mete okenn pwodui bagay m ap vann sou li. Se bagay biznis mwen m mete apa, m met biznis mwen apa, m mete bagay prive m apa, ok. Se konsa m fè l. Pa gen okenn moun ki konnen m ap vann pantalon. Si yon moun konnen, m pa konnen kòman l fè dekouvri, men m pa di pèsòn m ap vann pantalon. Petèt moun lakay mwen sèlman. Ok, n ap wè la, sa se pantalon m ap vann. Konbyen like mwen gen nan piblikasyon sa la? Mwen gen 89 like, 31 kòmantè. Konbyen moun mwen gen ki like paj sa? Mwen gen 73 moun. Paj Facebook sa mwen fè l se pa twò lontan, li pa gen anpil tan. Li pa gen anpil tan, li pa gen anpil like. Poukisa m gen tout like sa yo? 89 like. Si ke yon moun ou gen paj Facebook, ou konnen trè byen ke gen tout like sa yo sou yon paj Facebook, fòk yo gen anpil moun k ap swiv pou ta gen yo. Ann ale, m pral montre nou pi ba sa k enpòtan. N ap wè pou piblikasyon sa la, mwen gentan depanse 7 reais 45 centavos. Ok, pou tèt piblisitè k ap mache a. Fason sa, paske nou, sa k fè nou wè l parèt la, se paske mwen itilize fason ki senp lan. Ok, m pa ale sou business la, ok. M pa ale sou business la, m ale, m vini la sou menm platafòm a Facebook la pou m fè l. Sou paj la menm mwen fè l. Mwen pa ale andeyò paj la pou m fè l. M t ap bezwen yon laptop pou ke m fè sa. Men m pa menm fè l, m fè sa ki pi senp lan. E l bay anpil rezilta. Ok, m gentan depanse 7 reais 45 centavos pou piblisite sa k ap mache a. Men Chili Antoine, èske l bay rezilta? Si l bay rezilta, nou pral wè. Nou pral wè èske sa bay rezilta reyèlman. Èske sa fonksyone? Èske nou menm nou gen garanti pou ke nou swiv kou sa? Èske l ap enpòtan pou nou? Ann swiv ansanm. Sa a n ap wè la a se paj la, ok, ki se SA Esteja Sempre na Moda. M pa vin montre nou okenn bagay ki fake la. N ap wè tout bagay nan ekran. N ap wè la, tout moun sa yo se moun ki ekri m, mezanmi. M gen plis moun ki ekri m ke moun ki like paj la. Moun yo m te ka di yo bliye like paj la, yo ekri m pito. Paske yo tèlman renmen pantalon sa yo. N ale, n ap wè la, sa se kantite moun ki ekri m. Kantite moun ki ekri m. Oh my God! Oh my God! Kantite moun ki ekri m. Kantite, poukisa? Pou pantalon m ap vann yo. Gade non. Swiv. Kisa m itilize? Facebook Ads mwen itilize. M pa bay pèsòn pwodui pou yo pwomote pou mwen, pou m al pou yo ban m kòb. Mwen itilize Facebook Ads. Ok? Tout sa yo se moun ki ekri m pou sèlman pwodui m ap vann yo. Ou menm, ou kapab pwomote tèt ou, ok, ou kapab pwomote pwodui ou genyen. Ou pa bezwen al bay yon nèg konbyen kòb ap fè moun manje, fè kòb sou tèt ou. Non, nan tan n ap viv la, teknoloji a li avanse pou tout moun. Li pa avanse pou yon pati e pou yon lòt pati non. Si ou menm ou rete dèyè, se ou ki vle rete dèyè. Paske teknoloji a, e pou tout moun li ye, li la pou nou itilize l. Si ou menm ou gen kòb w ap bay moun manje, w ap bay lòt nèg, moun ki gen paj Facebook ki gen anpil moun k ap swiv yo pou yo manje kòb ou, w ap bay yo kòb pou yo pwomote biznis pou ou. Men ou menm li vrèman senp, ou kapab fè sa. Li vrèman, vrèman senp. Ok, nou wè tout sa yo se moun ki ekri. Gen yon lòt bagay ankò ki vrèman enpòtan, ki se yon sistèm wobotik, jan ke m te di l la. Pou m ba nou sistèm wobotik sa, fò ke gen anpil moun k ap swiv kou a nan fen an, paske sistèm wobotik sa se pou fen an li ye. Fò ke gen anpil moun k ap swiv li. Si pa gen anpil moun, m p ap ka ba nou sistèm sa, paske mwen peye vrèman chè pou m gen sistèm sa. E yon sistèm ki vrèman enpòtan. Chila Antoine, kisa k sistèm wobotik sa? Montre m kisa l ye, kòman l fonksyone. Nou pral wè. Nou pral wè bagay, vin la. N ap wè la, tout mesaj sa yo ki ekri la, m pa ekri yonn ladan yo. Se pandan m lakay mwen, m chita, epi mesaj ap monte, moun nan ap ekri. Avèk kisa l ap pale? Avèk wobo a. Premye mesaj ki monte a, imedyatman moun nan antre pou l ekri m, mesaj la gentan monte. N ap wè la, wè moun nan, n ap wè anlè a, gade byen mezanmi. N ap wè anlè a, mesaj la monte, moun nan potko menm ekri. Lè mesaj la fin monte a, epi li mande konbyen pantalon koute. Wobo a kòmanse, wobo a pral kòmanse pale kounye a, wobo a antre an aksyon. Mwen mete yon mesaj pou ke imedyatman moun nan di yon pawòl wobo a pa konprann, pou ke li menm li voye mesaj sa. Kisa wobo a di? Wobo a di konsa pou klike nan Quero saber mais, ok, mwen vle konnen plis de pantalon yo, oubyen mwen vle pale avèk yon imen. Si l klike nan mwen vle pale avèk yon imen, mwen menm m pral pale avèk moun sa kounye a. Waw! Sa tèlman bon! Bon, m pa bezwen di anyen, nou ka gentan wè kòman ke l bon. Nou ka gentan remake sa. Moun ap klike nan Quero saber mais pou ke konnen plis de pantalon yo, wobo a pral esplike l, oubyen Quero falar com humano. Li kapab pale avèk yon imen, lè sa mwen pral pale avèk li. Li menm li klike nan Quero saber mais, n ap wè mesaj yo. Wobo a kontinye antre nan aksyon toujou, n ap wè ti wobo a. Waw, super, super, super. Ok, wobo a kòmanse pale kounye a. Wobo a prezante l, ok, ki se Afiliaton, sa e non ti wobo a, mwen mete pou li. Tout mesaj sa yo mwen ki ekri yo, e mwen ki monte yo sou sistèm nan. Ok, epi wobo a pale, wobo a voye tout mesaj sa a nèt. Kisa moun nan di? Mwen di, wobo a di konsa, aprè tout enfòmasyon se fin bay yo, pou l klike nan Quero saber mais si ta vle konnen plis toujou. Moun nan klike nan Quero saber mais. Wobo a di konsa, gen 2 opsyon. Klike pou kapab gen aksè avè sit la, pou achte pantalon an, oubyen pou jwenn plis enfòmasyon toujou. Kisa moun nan fè? Li di, li bezwen plis enfòmasyon toujou, l ap kontinye. Ke moun nan kontinye. Tout mesaj sa n ap wè se mwen ki ekri tout nèt an pòtigè. Paske nou konnen pòtigè a, m ka degaje m ladan l. Mwen te konn fè kou pou m montre pale pòtigè osi. Tout sa yo se mwen ki ekri tèks sa yo an pòtigè. Ok. Moun nan mete l ap kontinye isi, ok. N ap wè la li kontinye pou ke wobo a ka voye plis enfòmasyon toujou. N ap wè la wobo a voye yon lòt mesaj ankò. Li ba l 3 opsyon. 3 opsyon sa yo li mande l ki kesyon ou ta renmen poze. Li mete 3 kesyon sa yo. Ki se, kòman pou m fè pou m achte? E anplis konpozisyon bagay sa yo, m pa bezwen di kesyon yo, ok, moun nan ap chwazi youn nan opsyon sa yo. Kisa moun nan fè? Li chwazi premye opsyon an. Wobo a li menm kisa l di? Li di ok, men enfòmasyon an, men enfòmasyon w bezwen an. Kesyon w poze a, men repons lan. Ok, moun nan jwenn repons lan. Epi mwen tou kite link lan, ok, anba repons lan. M di konsa, si moun nan bezwen achte pantalon kounye a, aprè l fin jwenn repons lan, si l vle achte l, li klike pou li ale sou site a. Èske nou konprann jiska mentnan? Ok, la, moun nan klike sou 1 ankò, li fè yon erè, men mesaj la monte ankò, ok. Epi moun nan vin mande li bezwen konnen kantite ki pri a. Kòm nan sistèm mwen mete a, pa t gen pri a ladan l, m pa mete pri a, si moun nan bezwen pri a, mwen mete pou li ale sou site a. Lè sa l ap pi bon paske m gen lòt pwodui sou site a, l ap tou jwenn lòt pwodui yo osi. Ok, la, si moun nan te bezwen klike pou l ale sou site a, li t ap sèlman klike nan opsyon sa la, n ap wè kote ki make comprar uma calça. Li t ap klike la. Sa mwen m pa bezwen menm la, m mèt ap dòmi, m ap vwayaje, m ap fè nenpòt sa m ap fè a, m pa bezwen la pou m nan pale a okenn moun. Moun nan ap sèlman ale sou site a, li achte pwodui a, mwen m voye l pou li. N ap wè la. Moun nan vini la. Li pral tonbe sou site mwen an dirèkteman. M ap kite link site mwen an nan deskripsyon videyo a pou ke nou kapab wè site mwen osi. Si nou bezwen achte yon pwodui, nou ka toujou achte sou li. Si w gen mennaj ou ta bezwen achte pou li, bagay sa yo. Pantalon yo vrèman bèl, ok. Ou ka toujou achte yon pantalon fè mennaj ou kado. L ap renmen l anpil anpil paske pantalon sa yo, waw. Ok, n ap wè la, ki kote moun nan vin tonbe la? Li vin tonbe sou site a. Oh my God! Gade non, èske mwen ki voye l la? Èske m t ap ekri a moun nan? Non, tout sa yo fèt otomatik. Sa se site mwen an. N ap wè jan l parèt. M te ka fè l pi tòpi toujou, m te ka fè l pi byen. M t ap bezwen achte yon layout pou m mete sou li. Layout sa t ap koute 400 reais. Men m pa achte layout a, paske mwen plis vann sou WhatsApp. Mwen pa achte layout a. Mwen kite site a paske si moun ta bezwen konnen èske nou gen site, paske pou l kapab fè konfyans, gen moun ki bezwen konnen èske w gen site pou ke li achte nan men w. Mwen monte site sa la. Ok, tout sa la n ap wè pwodui m gen yo, m gen anpil pwodui la, anpil pantalon, anpil bagay sou li la. Tout sa yo pwodui m gen sou site a. Si yon moun ta bezwen m gen m kreye yonn pou ou, yon loja virtual, ou mèt kontakte m nan nimewo sa k ap pase a, m ap kreye yonn pou ou. M ap bati yon store pou ou, m ap mete pwodui sou li pou ou, pou nou ka kòmanse vann. Brèf, si m ta ale sou WhatsApp mwen, m ta montre nou kantite moun ki ekri m, ok, atravè de piblisite sa m fè a, yo vrèman anpil. M pa bezwen al sou WhatsApp la pou m montre nou plis bagay toujou. M kwè ke nou deja wè kòman sa pral ye. Nou deja wè kantite bagay nou pral aprann nan kou sa. Si w enterese, abòne a kanal la, aktive sou notifikasyon an. Imedyatman m lage yon videyo, w ap tou jwenn li epi w pa pèdi anyen ditou. Envite zanmi nou, ok, envite fanmi nou, epi pou ke kou sa nou kapab jwi li. Se te zanmi pa w Chil Antoine nan WRI, m ap sèlman di nou tchaw tchaw até os próximos vídeos. Mwen renmen nou anpil. Fui! Èske w konnen Facebook Ads se youn nan pi gwo mwayen ou kapab itilize pou kapab fè videyo w touche lemond antye san ke w pa gen yon grenn moun k ap swiv ou? Ebyen, se sa wi Chil Antoine ap montre w menm nan kou sa l pral kòmanse lage a. Ret branche, abòne avèk chanèl la, se yon bagay ki senp wi. Mwen m fè l deja, paske m pa vle rate okazyon sa. Ou menm poukisa w pa fè l?